What's up, Boston Facebook? This is Haitian Jonas YouTube. What's up? I have on my right Spellleaf, the rapper. And on my left, and I have Ziggy. And don't think they don't speak Creole. We're gonna be doing it in Creole. It's a little detail about their music, how they know each other, these two, and how he get discovered. We're just gonna talk. We're gonna hold the mic. I'm gonna hold the mic in session and talk to the artist, and then he's gonna do a little a cappella just for a little second, and then we're gonna talk. We'll be back. Just stay put. This is Haitian Jonas. We're gonna talk to my little man right here. So we back again. Ayisyen, Ayisyen k ap gade rapper Spellleaf, and then we gen, what di, manager Ziggy. Ziggy, ann entwodui avèk Ziggy anvan pou anvan n pale avèk Spellleaf. Ziggy, sa k ap fèt? Se avèk plezi ke mwen kontre w, e ou Ayiti, ou la lontan nan peyi a, w ap bwase. E èske w ka di m depi kilè w jwenn apeti sa a? Monchè, bon, èske ou vle m pale kreyòl oswa pale anglè? Pale kreyòl. Pale kreyòl? Ok, e mwa de novanm 2010, m te rankontre avèk Spellleaf nan lari. Lè sa m t ap travay ak jounalis. M te mache nan zòn airport lan. Konn sa byen, Spellleaf se timoun Site Solèy. Epi mwen menm m toujou nan site a, tout moun konnen m. Li te deja konnen m, li te konn wè m, li te konn tande zik, zik, zik. Kounye a la, tranblemanntè ki te mete yo anba tant nan zòn airport lan. Yon lè pandan m ap travèse lari an, Spellleaf di, Zik! Zik! Kounye a la, m vire m gade, m wè yon timoun ki gen linèt nwa, e li te gen yon ti bout pantalon k ap bay nan dèyè l, konprann? Mache tankou jènjan. Si l te konn rele blan, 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 m pa t ap okipe l tankou chen. Men dèske l te di zik, m vire gade. Kounye a la, m al kote l. Li di, Zik, m ta renmen ou pou manèdjè m. Kounye a, m di konsa, manèdjè kisa? Li di, monchè, m se yon rapè. Kounye a, m di konsa, m di, bon, ebyen, lage yon bagay pou mwen. Kounye a, nan menm moman sa a, misye lage yon bagay pou mwen. Depi lè sa a, man, m sezi. M di, bon, m pa konn si m ka manèdjè w, men ou ka woule avè m nenpòt ki lè, nenpòt ki lè, nenpòt ki bò. Konprann sa m di w la? Apre sa, misye tèlman kontan, li bagay t-shirt li, epi l kòmanse mache konsa. Li tèlman kontan, li tèlman fyè, ou konprann sa m di w la? Men misye gen anpil kouraj, paske e pa nenpòt timoun ki t ap mande m sa. Sa te nan kòmansman. 2 semèn te fin pase, manman l te rele m, li mande m si Spellleaf ka vin fè vakans mwa desanm ansanm avè m. Kounye a Spellleaf te vini. E ou konnen mwen menm m ap travay ak jounalis, m toupatou nan peyi a. Kounye a m tou ale avèk misye. M fè misye konn Charles Henri Baker. E jou swa Jean Claude Duvalier te rantre, prezidan Duvalier, mwen menm avèk Spellleaf nou te la avèk misye. M te di prezidan Duvalier, m te di prezidan, Spellleaf e timoun Site Simon. Ou konnen lontan Site Solèy te Site Simon. Jean Claude anbrase Spellleaf man. Anbrase l, kenbe l, byen sere l. Aprè Jean Claude anbrase m, m te di misye nou kontan ou vini. Nou kontan ou tounen lakay ou. Ou konprann sa m di w la? Depi lè sa a Spellleaf te konn al Gonayiv avè m, Plato Sentral, jis an Kanj. Ou konprann sa m di w la? Epi nou te kole. Epi l te bon pou mwen wi, paske 12 janvye 2010, madanm mwen te yon fanm Jeremi. 12 janvye 2010, lè maten li te mande m divòs. Lèzapremidi goudougoudou t pase. Ki fè, apre sa m te tounen Ayiti, m te vin travay. Apre sa m retounen lòt bò. M tou divòse. Apre sa papa m mouri. Kounye a m te pran desizyon sa a pou m tounen Ayiti. Konprann? M gen 2 pitit. Pi gran pitit mwen rele Moses, dezyèm lan rele Spartacus. Kounye a la, divòs sa te kraze m paske m te renmen fanm nan anpil. Fanm nan se yon bon fanm Jeremi. Bon fanm kreyòl. Epi m ka di w sa, fanm nan se youn nan pi bèl fanm ki te janm sot nan peyi sa. Konprann? Li rele Asline Kaimit. E m swete ke l ap tande. Monchè, pou jis kounye a m ap kriye pou fanm sa. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, m tounen m tounen Ayiti, ou konnen m lwen pitit mwen yo. Sa te kraze m anpil paske m renmen pitit gason m yo. Bondye te voye Sperlif nan vi pa m pou rezon sa menm, paske Sperlif li menm, li te sove m. Paske divòs la te kraze m, m pa t ka wè pitit mwen yo, Ayiti m te ye. Epi, bon, pou jis kounye a, m di Bondye ki voye Sperlif nan vi m lan. Epi, li nan vi m depi lè a. So, Sperlif, ke tout moun te bezwen tande an, èske w ka di moun yo eksperyans ou menm ki fèt Site Solèy, kijan w viv, e ou konnen e Site Solèy se yon move kote pou tout moun tande. Èske w ka di moun yo eksperyans ou nan Site Solèy? Site Solèy se yon kote ke m leve depi m piti. E m te toujou ap tande tout sa moun ap di, yo te toujou ap pale Site Solèy mal. Men, pou tan pa m, ke Site Solèy se kote pou m viv, se kote pou m leve, se la m plis renmen. Kote m te fin rankontre Zik lan, se lè sa tout lavi m te chanje. Site Solèy, big up, m toujou renmen Site Solèy pou lavi. Gen moun k ap pale l mal, men yo pa konn sa k nan tèt mwen, yo pa konn sa k nan memwa m. Site Solèy se yon bon kote, e li pa gen bandi. Menm ke gen dezòd vre, men jan yo konnen an, li pa konsa vre. Gen anpil moun ki nan sans yo itilize Site Solèy pou yo fè anpil makak, pa vre? E èske kisa w ka di nan sa? A, mwen menm sèl sa m ka di yo, piga yo pale Site Solèy mal, paske Site Solèy se yon bon kote. Menm ke gen anpil tire, men gen yon bon kote l ye. Se la, se la pil timoun gen talan yo leve. Menm ke yo pa jwenn ankadreman, men yo gen talan. M ta renmen pou yo ta jwenn yon moun ki ta ankadre yo. Anpil moun nan Facebook ap gade w la. E kisa w ta di nan sans pou sipò, nan sans kòm yon atis ki ap vini e ou ta renmen anpil ankadreman, kisa w te ka di, paske gade kiyès ki jwenn ou, Zig, ki jwenn ou e ou menm w al fè domèn nan pou tèt pa w, ou di a, ban m chache misye pou l ede m. Kisa w bezwen a di moun yo pou sipò? A, mwen menm, sèl sa m ka di, m bezwen rive lwen. M bezwen rive nan lwen nan rap la. Paske m gen fanmi, se nan mwen yo gen espwa. Tankou Zik, Zik fè m fyè de tout sa l fè. Li toujou la, li la pou mwen nan nenpòt sakrifis. M toujou renmen l. E m ta renmen pou l toujou ta ede m. E ki laj ou? Di moun yo ki laj ou, èske w al lekòl kounye a? Wi m al lekòl, m gen 11 an m ap fè sizyèm ane. Sizyèm ane, ou se yon timoun ki fò lekòl? Wi. Bon bagay. Ou konnen m pral fè, m pral fè w rap talè la wi men. Men ou pral di m konsa, nan vi w kòm timoun, èske w vi timoun e vi timoun ou pandan w ap viv Site Solèy nan sans ou te janm jwe avèk jwèt, jwe avèk timoun parèy ou? Èske w janm fè sa? Wi, m te toujou konn jwe avè yo. Men m pa janm fè move jwèt. Yo konn toujou ap di timoun Site Solèy gen zam, men epoutan e pa vre. Gen plis se mal yo mal leve, yo mal edike paske paran yo pa janm okipe yo vre. Papa a li menm li mèt fin fè pitit lan, li voye, li kite l. Li kite l nan men manman l. E sa k fè yo mal endike, men mwen menm, m jwenn yon moun k ap ede m, li rele Zik. E tout moun ap gade, and you heard everything, this little man, he's gonna rap a song, but the song is about the earthquake. Ou pral chante mizik lan, mizik tranbleman de tè la, èske ou gen l nan tèt ou, pa vre? M ta renmen w lage l pou moun yo. Tranbleman fin pase, tout kay yo fin kraze, timoun yo ap kriye, granmoun yo ap rele nan trave, trave, o wi nou mele, nou mele, nou mele. Tranbleman fin pase, tout kay yo fin kraze, timoun yo ap kriye, granmoun yo ap rele nan trave, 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 o wi nou mele, nou mele, nou mele. Pou moun mwen wè k anba tant sa k ap soufri san manje. Je gouvènman kanpe se fè nou l ap tann fin pete. Gen moun k anba tant jiska mentnan chalè ap toufe. Zanmi m fanmi m se la nou ye anba tray la n ap lite. M santi mwen fèb mwen twò piti pou m pale gwo koze. Sa m wè k ap fèt nan peyi sa se bagay dlo nan zye. Kandida ap vèse lajan jete pou l ka monte. Pandansetan moun anba tant kolera ap touye. Ann ale ann ale Ayiti antrave. Pèp la ede m chante. Tranbleman fin pase tout kay yo fin kraze. Timoun yo ap kriye granmoun yo ap rele nan trave. Trave, trave, o wi nou mele, nou mele, nou mele. Tranbleman fin pase, tout kay yo fin kraze, timoun yo ap kriye, granmoun yo ap rele nan trave. Trave, trave, o wi nou mele, Nou mele, nou mele, sa se danje wi nego, ou pa ka pa fistre. Imite m, kopye m, tout sa se brik talon kikit. N ap kouri, n ap kilbite, men nou pa janm ka tonbe. Men nan men nou fè lafòs, men nan men konsa n ap rive. Ble e wouj natif natal, gen de fèk k ap pale mal. Men Zik se jeneral, men Danje se atakan. Gade pye l, gade je l, gade maji w ap wè l sanble ak Desalin. Tousen Louvèti, kapo a lamò, nou p ap janm bliye sa. Respekte. M ap reflechi pou m wè peyi m kilè l ap rebati. Eta mwen wè pèp la ap soufri gèlè p ap gen lavi. Pa gen moun ki panse pou nou, pwojè yo se ri sou do nou, manje nou tankou pitimi. Ayisyen fò n leve kanpe, Ayiti antrave. Li lè li tan pou n fè yon sèl pou nou jwenn libète. La inite nan avanse, gen nèg vant yo plen fò y ale. Leve kanpe, leve kanpe pou nou jwenn libète. Tranbleman fin pase, tout kay yo fin kraze. Timoun yo ap kriye, granmoun yo ap rele nan trave. Trave, trave, o wi nou mele, nou mele, nou mele. Tranbleman fin pase, tout kay yo fin kraze. Timoun yo ap kriye, granmoun yo ap rele nan trave. Trave, trave, o wi nou mele, nou mele, nou mele. Yes, Zik se jeneral peyi a, respekte. So, wow, bravo, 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 bravo. Anpil moun ap bat bravo la. E mwen sa m ap di w la, man, m fyè de ou tou. E mwen menm non m se Haitian Jonas. Depi mizik la soti, m ap mete w deyò. Depi mizik la soti, w ap toujou parèt nan nèt mwen an. Nan website mwen, w ap toujou nimewo 1. E kòm yon jèn k ap vini, kisa w ta di avèk lòt ti jèn ki pa gen espwa? M ta renmen pou yo ka toujou kenbe la pa lage. Paske yon jou mwen menm sa m si m ta rive, sa m ta jwenn nan mantalite m se pou m ede tout timoun Site Solèy. Big up Site Solèy. You are listening. This is a young man, he's only 11 years old. Zik, you have done so much. And if I had water coming out my eyes, I just hold it up because it's really sad to see a kid with talent, you know, working. And for your experience, where can they contact you if anybody, you know, would have a chance to contact you to help with this young man? Well, my email is zekepetrie@gmail.com, zekepetrie@gmail.com. I'm also on Facebook. And I will say this, I've never seen anyone more talented than Wyclef Jean. And I'm here to tell you there are a million Wyclef Jeans in Haiti, but they just don't have the opportunity and the chance to come out, you know? Spare Leaf's one of them. He's a diamond in the rough, and I can tell you something about him. He grew up in Cité Soleil, but he's got a sensitive heart. I was showing him a video of my family before, you know, when I was married with my wife and kids. And after showing it to him, I was doing something else while he was watching it, and I turned and saw tears coming out of his eyes. And really, he won me over that night. It was early on in the time right after I had met him, and to see him get emotional about that, because he knew going through the divorce from me and being separated from my boys hurt me, you know. So that was big. But you know, and I can say this too. Cité Soleil, for me, m pi alèz Cité Soleil ke tout kote, ke tout lòt kote an Ayiti. Depi 91, m Cité Soleil. Ou konprann sa m di w la? M te byen avèk Tupac, avèk Billy, m te konn jwe basket avè yo lontan. Nason, Zaro, Enson, Jean Robert, tout nèg sa yo nèt ki fè la jounen jodi. Gen anpil timoun nan site a, yo pa gen anyen pou fè. Men gen anpil ki gen talan menm jan ak Spare Leaf. Kisa w ta renmen a di avèk gouvènman an an tèm de atis pou ede atis? M ta renmen ke pou yo ta ankadre timoun yo paske yo gen anpil talan. Menm jan m ta renmen pou m rive a e menm jan m ta panse pou frè m yo tou. M ta renmen yo kenbe la pa lage paske timoun Site Solèy yo gen anpil talan. M ta renmen pou gouvènman ta ede yo. Mèsi anpil big rapper, ou son big rapper man. E m swete ke yon pwochèn fwa n ap rankontre ke e si next time nou rankontre se sou yon stage dèyè a ke nou rankontre, w ap pèfòme, ou konprann sa m vle di w lan. E Zig, thanks a lot. Hey, no, Haitian Jonas, it was a pleasure. It's been a pleasure meeting you and getting to know you a little bit, and what you're doing for Haiti is a big deal. We appreciate that, brother. Thank you so much. You watching Haitian Jonas with Zig and my man. Say your name. Spare Leaf. Spare Leaf. I love you, Moses. I love you, Spartacus. Nice. So you watching right now on HaitianJonas.com. Please. we sponsor the help the young kids coming up with the new music. And this kid is very talented. You heard the music, the song, and everything. His new CD's coming out, so check it out on HaitianJonas.com, and then you'll see, you'll know the real deal. Thank you so much, guys. Thank you. Mèsi anpil.